menm plezi a nou tounen pou nou kapab pote yon nouvèl videyo pou nou. Ou sou espas Show au Cœur. Show au Cœur se yon chanèl YouTube ki fòme pou l kapab pote edikasyon, fòmasyon, ti koze ansanm avèk lafanmi. Nou te pran tout semèn nan, semèn pase avèk semèn sa, nou te gen yon trè bèl sijè ke nou t ap trete. Ebyen jodi an, se dènye videyo ke nou genyen pou nou kapab pote nan chanèl la, ki se dènye videyo fen sijè a. Se te vrèman enpòtan, kote ke gen moun ki te rele m fizikman, m sezi wè sa, kote pa t gen moun, m pa t panse ke moun yo te ba videyo enpòtans konsa, men se vrèman, yo pa kòmante, men yo te chwazi rele m an dirèk. Se vrèman enpòtan, m panse ke pa t gen moun ki te renmen kontni sa yo ke nou t ap pote nan chanèl la. Sa vrèman fè m plezi, sa vrèman fè m ankouraje pou m fè travay la plis toujou e pou m kapab chèche de kontni ki vrèman enpòtan ki pral ede w, ankouraje w nan fwaye w la, ankouraje w nan fanmi w, ankouraje w sur le plan éducatif. Se vrèman enpòtan pou nou te kapab trete de bèl sijè sa ki se intimité dans un couple. Ki gon dam ki rele m ki vrèman dam nan felisite m. Li vrèman jwenn de bagay ki kapab ranfòse fwaye l la. Se vrèman enpòtan. M panse ke pa t gen moun ki te apresye travay la, men an verite, gen moun ki tèlman renmen travay la, sa fè m vrèman enterese pou m toujou pote de kontni pou nou. E non pa nou se Pierre McDonald, prezantatè Show au Cœur. Show sa, li kreye nan bi pou kapab ede w avanse ansanm avèk fwaye w, ansanm avèk lafanmi w, ansanm avèk yon pakèt oryantasyon nan vi konjigal ou di mwens nan dyalòg ke w genyen pou w fè ansanm avèk fwaye ke w genyen an. Se ekstrèmeman enpòtan pou n te kapab pote jan de kontni sa yo. E nou di mèsi a chak moun ki te vrèman pataje videyo nou yo e nou di mèsi a chak nouvèl videyo ke nou lage, nou toujou gen de nouvo abòne e si gen moun k ap swiv nou a la lèt moun nou ka wè sa. Se vrèman enpòtan. Epi mank de konpreyansyon tou. Dèfwa gen moun ki pa konnen kòman pou yo abòne a chanèl la. M resevwa kèk mesaj, kèk moun ki fè m pa de sa. E m ap fè tout sa ki depan de mwen pou m kapab mete yon ti videyo ki pral montre w kòman pou kapab abòne a chanèl Show au Cœur. Show au Cœur gen yon vizyon. Lòske l gen vizyon, li prale trè lwen. Nou prale lwen e nou gen yon vizyon pou n ale trè lwen. E kominote ayisyèn nan, nou bezwen jan de kontni sa yo, jan de chanèl sa yo nan kominote ayisyèn nan pou nou kapab eveye kèk bagay nan fwaye yo ki vrèman enpòtan nou ta dwe fè ke nou pa nou ta dwe fè ke nou pa fè pa mank de mank datansyon ou kapab ti entèl ye mank de atansyon di mwens twòp twòp relache, sa vle di nou bay twòp gran kòd kòman m te kapab di sa, nou bay twòp lèse ale, se vrèman pou nou kapab rapwoche nou, pou nou kapab kòmanse pran desten nou an men. Nou di sa ke ou pa ka gen yon sosyete solid san edikasyon. Ebyen, se vrèman enpòtan pou nou te kapab di chak grenn moun ki parèt nouvo sou chanèl sa, Nou diw mèsi paske ou pataje, ou toujou pataje videyo nou yo. E chak grenn moun ki fè sa, ou fè kè n kontan. Paske se vrèman enpòtan, nou pa sèl nan travay la. Men ou menm, ou se yon patisipan nan travay la, ou kapab pèmèt nou avanse. Nou gen nevyèm pwen, ake dizyèm pwen, ake onzyèm pwen nou pral trete, se kap fen videyo a. Se vrèman enpòtan, paske nou jwenn de moun ki felisite nou. Se trè enpòtan. M santi m kontan, m pa gen mo pou m remèsye nou. Se vrèman enpòtan. Ebyen jodi an nou pral rantre. M santi m ta di anpil bagay, m ta pale, m pale, m pale. Men, fò nou kapab rantre nan sijè nou pou nou kapab pote dènye videyo a pou ou ki se Soutenez votre partenaire. Soutenez votre partenaire. Soyez toujours. son meilleur soutien et exiger la même chose de sa part. Vous opposer à votre partenaire affecterait sérieusement l'intimité du couple. Sa vle di lòske ou menm ansanm avèk patnè ke w ye a, fò w bat ou menm se yon bra dwat patnè ke w genyen an, ou se yon fòs pou li. Lòske li menm li santi w avè w, se pou w kapab konplemante l. Konplemante patnè w lan pou l kapab avanse. Lòske li si ta gen yon objektif, li t ap travay yon pwojè ke l ta renmen reyalize, enben ou menm ki se patnè, ke fi ke gason, lòske tankou nou gen yon moun nan vi nou, fò nou kapab konplete l. Lòske nou gen de pwojè a reyalize, se pou si tout fwa li te gen yon bagay ki manke, fè an sòt ke ou menm ou pral konplete sa ki manke a. Se vrèman enpòtan pou nou kapab vin motive w sou chanèl Show Cœur la, lòske ou menm ou te gen kèk ti neglijans ke ou te fè atravè kèk bagay ou te genyen pou te fè. Swa nan fanmi ou, swa nan koup ke w genyen an, dimwens, bon nou pa konnen, men se vrèman enpòtan pou Show Cœur pase pou l kapab remotive w. Nou gen kèk bagay ke nou pale nan chanèl la ou te deja konnen deja. E de menm tou gen se de bagay se apèn ke w ap konnen. Yo di w soyez toujours son meilleur soutien. Exigez la même chose de sa part. Lòske si tout fwa ou menm ou wè gen yon bagay ki ta dwe fèt nan fwaye a, dimwens nan fanmiy lan ki pa fèt, enben ou menm ou sipoze mete aksan sou sa. Fè yon ansanm de baz de dyalòg, sa k manke nan fwaye yo pou n kapab konplete yo. Se ansanm de bagay ki manke yo, ansanm de bagay nou pral konplete anndan fwaye a, se yo menm ki pral pèmèt nou avanse a gran pa nan relasyon ke nou genyen an. E lè sa nou pral gen yon relasyon ki pa tankou tout lòt relasyon yo. Ne s'agit pas de toujours lui donner raison ou de se soumettre à toutes ses décisions, mais de lui montrer que vous êtes avec lui et elle pour le meilleur et pour le pire. Lòske moun sa nan vi w, pa fè an sòt ke ou gen yon konpòteman ke se ou menm ki toujou gen rezon, ou dimwens ou toujou se ou menm ki pa janm vle soumèt. Konprann? Lòske w nan yon relasyon, nou gen de bagay ke n ap trete. Fò w viv pou mwen, fò m viv pou ou, fò m gen de bagay pou m fè w plezi. Lòske gen yon bagay ke w fè, ke m pa renmen, ou dimwens yon pozisyon ke w pran m pa dakò, ou pa sipoze nève ansanm avè m, ou sipoze tande m. Se depi la nou pral kòmanse fè dyagnostik, èske n ka fè wout la ansanm? Se vrèman enpòtan, èske n ka fè wout la ansanm? Tankou jan w ap gade jan vi a difisil, fò nou fè anpil, fò nou fè trè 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 atansyon. Pa pran nenpòt moun vin mete nan vi w, pa paske ou renmen yon moun pou w kapab pran nenpòt bagay nan men l, nenpòt, non. Li gen seri de bagay, se gason ke yo ka gen yon moun ke w renmen vrèman. Sètènman gen yon moun ou renmen, ou renmen l ak tout kè w. Men lòske nan desizyon yo pou pran, fò moun sa kapab soumèt. Si tout fwa nan faz sa moun sa pa janm soumèt, pa etone ke lè fin marye ou panse ke la pral soumèt, ou di ke la chanje, non. Pa janm met nan tèt nou ke yon moun pral chanje. Se depi menm moman kote nou renmen an pou nou kapab korije de bagay. Sa vle di pa janm pran pòz ou toujou sou nan mèt, ou toujou otonòm. Se ou menm ki toujou gen rezon, lòt pa janm gen rezon. Se nou toujou bat pou nou fè atansyon ansanm avèk de bagay sa yo, pou nou ekilibre bagay yo, pou nou viv pou le meyè e pou le pire. Se vrèman enpòtan lòske nou menm nou nan yon relasyon, youn chache konprann lòt. Lòske w di bagay la, epi i gen yon dam ki poze m yon kesyon, li di, frè Donald, jan ke w ap bay konsèy sa yo, èske ou se yon mesye marye pou konnen tout bagay sa yo? M di non madam, e pa m pa yon mesye marye, men lòske nou i gen liv atravè entènèt, rechèch, i gen de bagay ou kapab di ki gen rapò ansanm avèk yon pwoblèm yon moun t ap konfwonte lakay li, ebyen atravè ke lòske ou menm ou son fan cho ke ou ta ka ou te kapab gen yon pwoblèm k ap ravaje fwaye w la, ou gen yon pwoblèm ki t ap ravaje fanmi an, ebyen atravè cho ke m panse w ap jwenn kèlke choz, w ap jwenn remèd, w ap jwenn medikaman pou pwoblèm ou te genyen nan fwaye w la. Objektif ke nou genyen, se rezoud tout pwoblèm ki genyen nan relasyon nan peyi Dayiti. E objektif sa ke nou gen. Ou menm si toutfwa ou poko fè pati chanèl Show Ok sa, mande yon moun, mande yon moun, di, m tande gen yon chanèl k ap pale ki rele Show Ok. Ki kòman m fè pou m kapab patisipe nan chanèl sa? Kòman m ka fè m vin manm? Sa vle di, se vrèman enpòtan, youn ede lòt, youn di lòt, paske nou gen objektif. Objektif la nou di l deja. Se tout moun ki gen pwoblèm nan fwaye yo epi rezoud li. E n ap travay arachpye pou n kapab pote yon pakèt, yon emisyon live pou nou chak dimanch. Lòske pa yon sèl dèyè yon kamera, dèyè nan videyo n ap ka ansanm avè nou an dirèk, epi n ap fè de live pou nou kapab pale dirèk. La n ap gen de sijè a trete e pou nou kapab avanse. Se yon travay ki vrèman enpòtan pou nou kapab fouge lòske nou bezwen sosyete ke nou bezwen an, men se la pou l kòmanse, a la baz. Nou bezwen yon baz sosyete ki vrèman ekstraòdinè pou nou kapab avanse nan travay ke nou genyen an. E n ap avanse ansanm avè N ap avanse ansanm avè dezyèm pwen an. Dezyèm pwen an pou nou kapab fini. Nimewo 10, elimine les facteurs extérieurs. Ne laissez pas de facteurs extérieurs sur votre relation. Piga nou janm kite bagay sa rive. De faktè eksteryè pou l kapab vin enfliyanse fwaye ke w genyen. Le stress au travail peut avoir un effet sur votre humeur. Généralement, mais ne doit pas provoquer des disputes entre vous. Les problèmes familiaux ne doivent pas non plus vous désigner, ne doivent pas vous plus vous désunir. Créez espace bien à vous et ne laissez personne empiéter dessus. Se pou nou fè trè atansyon. Lòske w ap viv nan yon relasyon, fò nou fè an sòt ke, e pa tout lè m konnen sitiyasyon lavi, ka gen yon pakèt bagay ki kapab vini, ki kapab fè w tris, ou ka de movèz imè. Men se pa lòske w de movèz imè, ou gen yon bagay, ou kapab, fò w vrèman nou fè atansyon pou nou kapab konnen ki lè pou nou abòde yon moun, ki lè pou nou pa abòde. Se mari w, se madanm ou. Sa vle di, fò w kapab abòde moun sa nan tout tan. Abòde l nan tout lè ki fè w plezi, men fò w konnen kòman pou w abòde moun nan, pou w kapab fè sa ansanm avèk sajès. Yo di w éliminer les facteurs extérieurs. Ne laissez pas de facteurs extérieurs influencer sur votre relation. Le stress au travail peut avoir un effet sur votre humeur générale, mais ne doit pas provoquer des disputes entre vous. Se pou nou toujou bat pou nou evite yon pakèt dispit antre nou. Li bon pou nou diskite, men lòske w ap diskite, w ap fè de dispit, se bon dispit pou nou kapab fè, k ap pèmèt relasyon avanse. Men lòske nou gon dispit ke n ap fè nou wè ki p ap mennen nou ankenn kote, se mete l de kote pou nou kapab avanse. Créez un espace bien à vous et ne laissez pas, et ne laisse personne empiéter dessus. Couchez-vous au même moment. Onzyèm pwen, couchez-vous. Le simple fait de se coucher à la même heure et de se souhaiter une bonne nuit avec au moins un baiser améliore l'intimité du couple. Lòske ou menm, ou gen madanm ou, ou nan fwaye, ou n ap viv ansanm, lòske n ap viv ansanm, ou sipoze kouche menm lè ansanm ak madanm ou. Pou kapab kajole madanm ou, pou kapab fè madanm ou pase yon trè bòn nwit, ou sipoze bay mennaj ou, ou di mwens madanm ou, yon kalin, yon beze pou w swete l bòn nwit. Fè kè moun sa kontan lòske yo pral dòmi. Men se pa le moman ou kite madanm nan al dòmi epi ou rete nan telefòn ou di mwens ou gon lòt bagay ke w ap fè. Nou sipoze dòmi an menm tan. Lè sa ap santi l gon konfyans nan ou menm. L ap santi l fyè pou l dòmi ansanm a mari l. Se vrèman enpòtan pou nou pote jan de ti konsèy sa yo pou nou. Nou fè premye videyo a dènye videyo nou te gen 11 pwen. M kwè ke nou trete tou lè 11 pwen nan chanèl Show Cœur. Yon chanèl ki la pou kapab fòme w e enfòme w sou tout ti koze ki gen avèk relasyon e ti koze avèk lafanmi. Nou se Show Cœur. Respectez votre lit comme s'il s'agissait d'un temple sacré et ne vous y disputez jamais. Lòske w gen yon kabann madanm ou, se yon bagay pou toujou trete trè byen, toujou respekte kabann madanm ou, kabann ou t achte pou madanm ou an. Se yon kabann ou dwe respekte l anpil, ou sipoze trete l kòm yon tanp. Lòske tankou si toutfwa nou te ka gen yon ti kont antre nou, yo montre w kòman ou sipoze trete chanm sa. Tankou se yon chanm ki trè sen. Sa vle di lòske nou gen yon dispit ke n ap fè la, e n ap pale tankou se yon bagay, sa vle di se lòm nou ye, nou ka fache. Nou menm nou pa sipoze diskite sa nan chanm nan. Chanm sa se yon kote ki trè, ou pale, ou bay sijè ki gen rapò ansanm avè lanmou, bagay ki trete de bagay ki gen valè, bagay de valè. Sa vle di lòske nou gen yon bagay n ap trete ki pa rantre nan kad relasyon ou di mwens amoure, bagay ki kapab pote kè kontan lakay nou, kè kontan nan kay la. Sa vle di ou sipoze met sa de kote, pa trete l anndan chanm presye sa, tanp sa. Sa vle di fò dabò nou mete dispit sa yo de kote pou nou pa vin diskite jan de bagay sa yo anndan chanm presye, anndan tanp sa. Se vrèman enpòtan a evite pou nou pa fè yon ansanm de bagay anndan chanm madanm ou, chanm presye sa. Paske gen de bagay dò ki trete anndan chanm sa. Ou pa sipoze fè nenpòt bagay anndan chanm sa. Se vrèman enpòtan. C'est votre espace de tranquillité et d'amour. Et en conseillons de sortir du lit, voire de la chambre. Sot nan kabann nan, soti nan chanm nan nèt al kole pou nou pa rete nan chanm nan pou nou diskite bagay ki pa gen rapò k ap fè kè n kontan. Soti nan chanm presye sa, se vrèman enpòtan pou nou te kapab pote Intimité dans un couple. Men lòske nou wè kòman intimité dans un couple fè relasyon yo byen, li gen de yon ansanm de bagay ki trete anndan relasyon yo ansanm avèk entimite. Se vrèman enpòtan si ou menm ou gen yon fwaye ou pa t gen ansanm de lentimite anndan fwaye sa, enben ou menm kisa ou gen pou fè? Se chache. Gen de chanèl ki bay konsèy, gen de chanèl ki bay anpil konsèy pou nou kapab mete nou gen yon baz fwaye ki pral fè nou vrèman start kote ke nou pral mache dan lòd e dan lè disiplin pou nou gen yon fwaye ki an vi men se yon fwaye ki mò. E nou di anpil mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pran swen depi nou te kòmanse sijè a jiskaske nou tèmine ansanm avèk sijè a, nou te toujou swiv nou. Mèsi. Mèsi pa sifi pou nou te kapab remèsye nou pou gran travay sa ke n ap fè anndan kominote ayisyèn nan. Mwen menm sèl, depi premye videyo nan chanèl la, m te di, mwen menm sèl m p ap ka fè travay sa. Men se nou menm ki pral fè l. Men lòske tankou travay la fèt, men m manke wè patisipasyon nou nan travay la. Men fason ke nou ka ede travay la, se jan m toujou di l la. Se lòske ou menm ou fin gade e videyo, ou pataje l, ou fè yon lòt moun wè l, epi si toutfwa li menm li gen pwoblèm ke l ap rankontre, l ap sibi nan fwaye l, ou di mwens yon pwoblèm li rankontre nan fanmi, ou di mwens ozalantou, sa vle di li menm l ap alotè pou l kapab pote de konsèy. Si toutfwa ou menm ou swiv chanèl sa, de kòmansman a la fen, lòske ou gen yon videyo w ap gade, m konnen dèfwa ou ka gen lòt bagay ke w ap fè. Men pran ti tan gade videyo m yo, gade yo jiska la fen. M panse ke w ap fè w di byen. Gen seri de bagay w ap aprann. L ap fè w du bien. M kwè sa ke l ap fè w du bien. E nou p ap avanse pi lwen. Se te zanmi w Frè Donald, prezantatè Show Cœur. Ou menm si toutfwa ou poko fè pati grand fanmi sa, ebyen pwofite moman sa n ap pale la. Moman sa menm n ap pale la, pwofite. Ale bò kote chèn nan, w ap wè yon ti espas wouj ki make s'inscrire. W ap prale, w ap klike sou li. Lòske w fin klike sou li, l ap prezante w yon ti klòch. Lè se fin prezante w ti klòch la, w ap klike sou ti klòch la, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. W ap toujou okouran chak fwa nou poste yon nouvèl videyo sou chanèl sa. N ap di w tchaw tchaw, a la pwochèn. M santi m kontan pou m te kapab prezante w seri videyo sa yo sou l'intimité dans un couple. Nou prezante 11 pwen. Se vrèman 11 pwen. Si toutfwa ou menm ou potko gade premye videyo a nou te fè a, jiskaske nou rive nan dènye videyo a, enben, li enpòtan pou w al gade moman sa ke n ap pale la, epi ou menm w ap lèse yon kòmantè e pataje l, mete l sou stati w. Konsa, w ap di nou se Cho o kè. Nou prale lwen, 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 paske nou gen yon vizyon, se chanje tout relasyon, tout fanmi k ap mal mache nan kominote ayisyèn nan. Nou se Cho o kè. Bye bye, à la prochaine.